M ap mande èske nou youn pa konsène nan sa k ap travèse peyi an la. Di m kisa nou panse de sa ki pase Kwadèboukè a, hein? Depi tann dat pèp la ap soufri nan kesyon bandi k ap ravaje peyi an, e èske nou wè lapolis te janm di yon bagay? Poukisa se kan bandi yo atake boujwa yo e lè sa lapolis aji? Sa k ap pase menm nan peyi sa a, hein? Li lè li tan pou Ayiti libere, li lè li tan pou nou pran yon desizyon avèk peyi nou. Paske Ayiti pa ka kontinye jan l ye la. Ki peyi nou tande ki dirije pa 9 prezidan, hein? Èske nou tande sa deja? Nan ki peyi nou tande bagay sa pase? Nou gen 9 valpa Ayiti, youn pa vo anyen. Tout se vòlè. Ayiti rive nan yon moman pou l libere. M ap mande avèk tout pèp ayisyen an pou nou pran yon desizyon. Pou nou pran yon desizyon pou nou leve kanpe pou nou libere peyi a. Pa bliye se pa moun k ap vin libere peyi a pou nou, men se nou menm ki pou pran pwòp desizyon nou. Se nou k pou pran pwòp desizyon nou. Se nou menm ki pou leve kanpe, manifeste, fè revolisyon. Revolisyon Ayiti an, se nou k pou fè l. Revolisyon Ayiti an, se nou menm ki pou fè l. Se pa moun ki pou fè l pou nou. Se pa Etazini k ap vin fè revolisyon an pou nou. Se pa Sendomeng k ap vin fè revolisyon an pou nou, hein. Se pa Kanada k ap vin fè revolisyon an pou nou. Se pa Lafrans k ap vin fè revolisyon an pou nou. Men se nou menm Ayisyen ki pou fè revolisyon nou. Se nou menm Ayisyen ki pou fè pwòp revolisyon nou. Ayiti rive nan yon moman kote tout moun se blofè. Tout nèg ki moute sou pouvwa, tout nèg, ni nan primati, ni nan palè, ni nan palman, tout moun se vòlè. Ni nan lameri. Non! Èske yon pèp ka fonksyone nan nivo sa a, hein? Èske yon pèp ka kontinye konsa? Mezanmi, si nou ta eseye fè yon vizit nan pozisyon elwanye yo an Ayiti, n ap wè mesye pèp ayisyen ap soufri anpil wi. Jiskilè n ap pran konsyans pou n konnen pèp ayisyen ap soufri? Jiskilè n ap pran konsyans nou menm ki chita nan palman an, nou menm ki chita nan primati, nou menm ki chita nan palè, k ap krache koupe, k ap vòlè lajan pèp la, jiskilè n ap konprann ke pèp la ap soufri, hein? Jiskilè n ap konprann ke pèp la rive nan yon moman li pa kapab ankò? Pèp la rive nan yon moman kote ke li pa kapab ankò. Se moman pou nou fè revolisyon an. Moman revolisyon an rive. Reyèlman, nou konnen ke prèske nou pa ka konte sou pèsòn ann Ayiti pou nou di ke men kiyès ki ka fè revolisyon an. Nou pa ka di men kiyès ki ka fè revolisyon an. Men pèp ayisyen, se pa moun k ap vin fè revolisyon an pou nou. Se nou menm ki pou fè l. Nou pa wè lè nou t ap mouri, lapolis pa t di anyen. Kòman fè kou yo atake APÈD, e lè sa tout lapolis yo bezwen al goumen a bandi? Non, se pa konsa. Se pou nou defann pèp la, se pa defann boujwa. Ok? Se pa defann boujwa, men se pèp la pou nou defann. Pèp la pou nou defann. Bann vòlè, bann ansasen, se pou nou defann pèp la. Se pou sa pèp la souvan vote de valpa. Libète pou Ayiti, libète pou Ayiti. Libere Ayiti, libète pou Ayiti. Libète pou Ayiti. Viv Ayiti. Lè n ap tande mizik sa yo, kisa nou panse menm, hein? Èske li pa revòlte nou? Èske li pa fè nou anvi batay? Mwen menm pèsonèlman, lè m ap tande mizik revolisyon yo, Malgre mwen menm natirèlman m se yon konpatriyòt. Natirèlman m se yon konpatriyòt. Lè m wè Ayiti nan eta sa a, pa panse ke sa boulvèse m anndan m, paske vin chita Etazini la, se pa objektif mwen sa. Se pa vizyon m pou m vin chita Etazini. M t ap plis santi m alèz si m chita nan peyi m. Libète pou Ayiti. An nou tout leve kanpe, dyaspora, moun ki a lesteryè peyi a, moun ki a lenteryè peyi a, an nou leve kanpe pou nou goumen pou libète peyi a, hein. N ap mande avèk tout nèg ki gen zam nan men yo, tout nèg ki gen zam nan men yo, n ap mande yo pou yo depoze zam yo. Depoze zam yo. Paske se yon moman k rive fòk Ayiti libere. Se yon moman k rive fòk Ayiti libere. Fòk revolisyon Ayiti an fèt. Nou pa konnen ki lè, ki dat, men revolisyon Ayiti an, fòk li fèt. Atis, zannanna kou pengwen, leve debou, leve kanpe pou libète peyi a. Kòman m fè pou m se Ayisyen, pou m asepte pou peyi a depafini konsa? Gon moman k ap rive, si nou pa kanpe, nou gen pou n chache Ayiti tankou yon balèn nou pa ka wè l. Nou pa wè se yon konplo? Se yon konplo! Se yon konplo ki fèt pou detwi nou youn pa youn. Nou pa wè malgre moun ap mouri yo pa janm di anyen? Kou yo atake boujwa ou tande lapolis kanpe. Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di? Lapolis la pou pwoteje e sèvi. Li la pou l pwoteje tout pèp la. Se pa sèlman boujwa. Sa vle di nou alèz, nou chita, anpil moun ap di depi tèt pa koupe nou espere mete chapo. Non, se pa konsa. Se nou k pou goumen. Se nou menm ki pou goumen pou avni nou. Nou sispann vote moun pou plat manje. Sispann vote moun pou yon tampico. Ou konprann? W ap wè depi, w ap wè an Ayiti depi nèg la ap mennen kanpay, li sèlman al nan yon zòn, li fè de twa chodyè diri, epi li pote de twa kès byè, epi li bay chak moun yon plat diri, epi yon tampico nan men yo, epi sa w tande a la, li chèf. Non. Ou pa ka vote yon moun pou sa l bay. Vote yon moun pou sa l reyalize nan peyi an. Pou pwojè ke l genyen pou peyi an, se pou sa pou nou vote. Nou pa ka vote nèg pou yon pla manje. Paske n ap fè pitit. Yon moun k ap fè pitit, fò w panse pou avni pitit ou. Yon paran, ki sa l la? Li la pou l travay pou avni pitit li, voye pitit li lekòl. Se pou sa yon paran ye. Ebyen, nou menm pèp ayisyen an, pliske nou konnen nou fè pitit, nou sipoze vote yon moun nou wè ki gen vizyon. Pa vote yon pakèt tèt pete mete nan pouvwa. Paske nou konnen depi se tèt pete yo nou vote, ki sa yo pral fè? Yo pral vòlè. Yo pral vòlè, bwote lajan leta al kache nan bank aletranje. Epi Ayiti still rete nan nivo ke l ye a. Sa vle di nou alèz jan Ayiti ye la. Nou santi nou konfòtab. E pou chak moun, ou pa bezwen blogè. Gade, gade. An nou fè yon mobilizasyon. Yon mobilizasyon. Tout moun, depi w gen telefòn, pataje sou paj ou. N ap fè yon mobilizasyon pou nou wè si nou ka fè yon revolisyon pou nou libere peyi a. Nèg a zam yo ka kontribye nan liberasyon peyi a. Paske yo fè pati de sosyete a. Tout moun ka fè pati de liberasyon peyi a.